Wi, m ap tande w, wi, pastè, m klè, wi, ou te pale, wi. Ok. Donk, yo arive konvenk ministè a, moun yo, pou yo kapab kite fèmen dosye sa a yo ouvri a. Avoka a di m ke avoka Berman, Hugues Berman Merveille, m kwè si l ap tande m la, l konnen dosye a trè byen, Hugues Berman Merveille avèk yon avoka ki te rele, ah, Brutus, ki te rele Brutus, ki rele Brutus. Donk, si yo t avoka vre ou pa avoka, nan epòk la, e pou la premyè fwa m fè fas a jan de bagay sa yo, m pa ta rive sonde si yo avoka vre ak si pa avoka. Ok, Pastè Amel, ou konnen m gen anpil respè pou ou. Si, wi, si fè sa yo ta revele, pa bliye ke se sou achiv sa nou pral konsève l, ta revele l vrè, petèt nan lè 3 pwochen mwa, 6 pwochen mwa, sa depan de jan lajistis pral trete dosye. Non, tann, fon ti tann mwen, fon ti tann mwen, pastè. Ou konprann, pa bliye ke se imen nou ye. Ou konprann, imen, e li siseptib. Dakò. Men si davanti fè sa yo ta revele vrè, kòman sosyete an ta dwe wè w? Mwen di w ke ankò, jounalis Pierre Richard, tout respè m gen pou ou. A tout respè m gen pou ou, m di w ke li pa ka revele vrè, ou pa ka fè yon vrè, ou pa ka fè yon vrè tounen fo, ou pa ka fè fo tounen vrè. M ap ba w yon fraz. Et je cite, Et la recherche du vrai dans le faux et la recherche du faux dans le vrai produisent un trouble perpétuel et éternel. La citation de Pascal Amel Lafleur. De toute façon, dakò. Fin de citation. Autant de fois y ap chèche fo nan mwen menm ki vrè, se konsa y ap twouble. E otan de fwa y ap chèche vrè dan le fo nenpòt kote, y ap twouble e tout moun ap twouble. Ainsi, le cas de Joseph, kiyès ki te ka jistifye Joseph? C'est une histoire vraie. Kiyès ki ka jistifye l? Pèsòn. Ki enpak, dakò, ki enpak dosye sa genyen jodi an sou sektè pwotestan an? Pa bliye ke se yon pastè w ye, anpil lòt pastè etsetera k ap tande bagay sa, e nan radyo etsetera. Ki enpak li genyen jodi an sou sektè pwotestan an? Menm jan tou, lè se yon prèt, lè se yon prèt ki fè yon bagay, lè se yon prèt ki fè yon bagay, li gen gwo enpak. Wi, m ap tande w, wi, sou legliz katolik. Mwen gen, m pa p fè sitasyon. Men avan m reponn ou sa, m gen yon espesyalis an domèn de dwa. Yon gran, ki plase, ki te vin wè m yè swa a. Yon gran espesyalis nan domèn de dwa, ki gen gran pozisyon nan peyi a. Li di m, Pastè Amel, vous êtes dans la fosse aux lions. E fè m konfyans. E dotan plis, li di m, m ap di w bagay antanke espesyalis, li di lavni pral bay verite. Li di, al dousman, li di dousman, lavni ap montre verite. Gen payen avoka, yon pakèt moun ki konvèti, ki vekse de montaj la, e k ap rele m, se lemonn antye k ap rele m la, k ap di pastè Amel avanse. M gen yon pil pastè la pou m reponn kounya la, ou wè moralite m, e pa, li monte trè wo, paske je suis fier. Donk moral ou pa an bèn, moral ou pa an bèn. Non, m di w mantalman, moralman m monte trè wo. M manje byen, m dòmi byen. An sikoloji, an sikanaliz, lè w nèg gen pwoblèm ou pa manje, ou pa dòmi. E sistèm nève w atake. Mwen m se yon nèg ki kalm la a. M anfòm, m manje. Pandan la se manje diri m sot manje la avèk vyann kabrit. M manje byen, m bwè, m dòmi byen. E dotanplis, yon moun gade vizaj mwen, w ap wè m pa moun ki gen pwoblèm. Ou toujou kontinye aktivite legliz lan? Tout aktivite kontinye? Pa gen aktivite k ap fèt? Si w vle m ap envite w. Se 26 novanm m ap prepare pou m inogire sanktyè ke m prepare pou m byen san m pa ranmase kòb nan men nenpòt moun. Dayè, etsetera. Donk, m gen nenpòt 300 ou pastè, ouvriye, lidè ki konekte avè m la nan ministè pèsonèlman. E pa fidèl non. E yo, moral yo trè wo, n ap di an avan, paske yo konnen e dèzòm ki konekte avèk mwen, dè pastè, dè pastè LIPAD, gon pakèt pastè m pa t konnen, men ki dakò levanjil, m gentan rele m ki di m y avè m, se yon batay li ye. Dans le monde entier y ap rele m. Kote m ap pale avè w la, m gen radyo k ap tann mwen Miami pou m rele yo, pou yo mete m sou lèzond. eksetera pou n pale, paske se yon batay li ye avèk le monde invisible. Sa yo fè a, m konn kòman yo fè l, m konn poukisa yo fè l. Yo fè l pou m kouri kite peyi a, paske Amel, on vakabon va kouri, moun ki nan fanm va kouri, moun ki nan rakèt va kouri. Men pastè Amel, si yon nèg vle tiye m, ou vle mete m nan prizon e jisteman, Leta rete Leta nan tout sistèm de tou lè tan, yo ka mete m nan prizon. M pa ka anpeche yon jij mete m nan prizon. Men m pral nan prizon avèk entegrite. Entegrite despri, de kè e de bon temwanyaj. Pèsonn pa ka entimide m. E m ap batay espirityèlman, se pou sosyete a konnen gen moun serye. Se pou sosyete a konnen yo pa ka etenn moun serye. M ap mouri sou le chan de batay. Si yo gen pou fizye m, y ap vin fizye m legliz la oubyen tann mwen nan lari. M pa mache a zam. M pa mache a zam. Sa yo ka fè, yo ka fè depi Bondye nan syèl la ba yo pèmisyon. Men an jeneral, tout nèg mouri nan sa w renmen. Mwen m levanjil la fèm byen, map mache map konbat dyab fèm byen, Jezi avèm map avanse e tout moralite tout moun kap relem yo dan le mond antye moral yo trè wo, yo di pastè Anèl avanse e nap avanse avèk pen nan men pou la glwa de Dye. Ki kabinè davoka ou konstitye nan dosye sa a, ki ap trete dosye sa a pou ou menm? M gen yon kabinè davoka donk. Li, avoka pa t mande pou m te bay non li. Non, se yon bagay ki piblik kounye a. Pa bliye ke kounye a, eskandal sa se yon bagay piblik. Paske lè bagay yo pral nan tribinal, ou konn sa trè byen, tout moun ap konnen, li pa bagay ki kache. Wi, men, si avoka pa t mande m pou m bay non l, se si l mande m, m pral mande l sa. Paske kesyon sa m pa t ko jwenn li. M pral mande l, si yo mande m non l, èske m ka bay non l? Ok, eskandal sa gen moun ki di, e m pral ba w 2 vèsyon. Jiska prezan gen moun ki ap sonbre dans le doute. Sa pou di se ta vre, pou di se pa vre. Men moun ki kwè tou ko ka fè l. E gen yon lòt gwoup moun ki kwè ke yo poko gen dezyèm vèsyon. Sa pou, kiyès pou pi kwè la? Kiyès pou pi kwè? Èske ou pa rezime ansanm de sa m di w la? Non, non, pastè, tande, n ap eseye satisfè tout moun. Gen moun mwen di w jodi an ki kontan lè yo tande nouvèl sa k ap rive. Èske w dakò avè m? Gen lòt moun ki di pastè sa yo menm yo ba w le bénéfice du doute. Yo konnen w pa ka, non w pa ka site nan bagay sa. Gen lòt moun ki kwè ke li di bon fòk ki nou kite lajistis paske ann tann lajistis avanse paske poko janm konnen. Paske lòm nan, e, ou konprann, nou pa janm konn sa lòm nan ka fè. M mande w, e, kiyès nan ansanm de sektè sa yo pou n rasire, pou n pi kwè ke gen rezon? Se yon kesyon piman, se yon kesyon piman jounalistik. Menm si m gen eleman yo, m tande w, vèsyon kiyès pou n pi rasire la? Ok, m fè yon apwòch pou ou. Men kòman yon òm de Dye ye, m ap fè yon apwòch espirityèl. Òm de Dye a, lè l ap fonksyone, se pa sa moun di, se pa sa moun panse de li ki enterese l. Kote m ap pale avè w la, e pa sa moun di, e pa sa moun panse de mwen ki enterese m. Se kisa m ye an Jezikri, ki istwa m, ki vi m an Jezikri anndan pwofondè kè m. Dezyèmman, kòman Jezikri wè m. Kòman le trône de la majesté divine wè m, le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Se moun sa yo m bezwen wè m byen. Donk, si moun nan, mwen, moun yo, moun k ap kòmante yo oubyen moun ki pa wè m yo, yo limite. Men m pa ka kondane yon moun ki limite, m pa ka anpeche yon moun ki limite wè m byen. Bib la di c'est Dieu qui sonde les cœurs et les reins. Donk, si moun nan pa sonde kè, li limite. Donk, Bib la di ankò, si konsyans ou pa rann temwayaj de, pa rann temwanyaj de ou, etsetera, Dieu est plus grand que votre conscience. Cela veut dire que, an tèm pwòp, Bondye l sonde konsyans mwen, mwen menm m konn kè mwen, m konn kè mwen, m konn reyalite vi mwen, madanm mwen konnen m, pitit mwen konnen m, ministè m konnen m, donk se nòmal pou yon moun deyò ki pa konn pastè Amel, se nòmal li ka doute. Moun sa pa gen pwoblèm ditou. Se nòmal li ka balanse. Se pa yon pwoblèm li ye. Men se pa yon pwoblèm li ye, mande m, m te reponn ou kesyon sa deja. Dakò. Pastè Amel solid, ministè m solid. Dakò. Pou ki rezon, èske gen, ou gen anpil enmi jodi an, ki rezon ki ta fè ke gen moun ki pa renmen pastè Amel jodi an nan sosyete an? Ou wè m poze lòt kesyon ankò, ki rezon fè moun renmen w tou?